Menm lè l te kriminèl tou. Monchè. Move. Goche patat la ap koule. Yo, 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 mesye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Oh, gran nèg. Gade, nèg sa pa janm pa bwè, men. Kleren blan. Te bon bagay. Distwè w, mouye bouch ou. Mesye, nou pa wè granmoun nan nan ri a la? Granmoun nan? Granmoun nan desann nan jaden an, wi. Monchè, misye. Se pa granmoun nan nou te wè pase la a? Misye gentan vini? Li desann nan jaden an la, chita non. Misye, m pral brase la menm. Jan granmoun sa di! Ah, pa okipe w, misye se nèg ki renmen fanm, m pral brase misye. Paske, madanm mwen. Si w gon fanm, ba nou l mèt la. Non, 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 monchè, pa tout bon non. Kòmsi jwèt, madanm mwen gen pwoblèm 3000 riyayis. Kounye a w ap pote yon fanm ba granmoun nan. Monchè, m pral brase granmoun nan, monchè. Men moun ki fèk vin Brezil la la? Non, li gentan madanm pa m wi. Oh shit! Oh shit! Oh, madanm pa m monchè, m pase konsign avè l la, m al brase misye paske. Ou serye? Misye se nèg ki renmen fanm anpil. Depi m di misye, monchè m jwenn yon bèl grenn pou ou la epi m brase misye m pran kòb la epi. Konbyen kòb konsa? Non, ou pa bezwen konn konbyen kòb monchè, granmoun nan, m ka, sa l genyen m ap pran sou li monchè. Ou serye pou al bay granmoun, hein? Baz, m pral brase misye. Men misye pa kwè. Madanm. Madanm pa w la. Mesye, mesye, n a tande nouvèl. N a tande nouvèl. N a tande nouvèl, ok. M pa pran kleren ankò, tande. Ou kwè se ye? M pa, sa nou tande a e pa sa, e kleren an. E kleren an. A misye ap vann madanm li? Sa nou tande a e pa sa, monchè. Sou nou kòmanse sou. Bèl ti fanm li genyen l ap vann li. Sou nou sou m di w. Misye anraje. Oh, dyab, granmoun nan inosan. Granmoun nan inosan. Bon, granmoun nan gon bann nan. Granmoun nan inosan. Bèl kou. Mwen menm frè m, m pa la tou non frè m. Mèt la, e klere tande frè m. Klere. Mesye oo. M sonje lè m te jenn wi. Lè m te jenn la, m t ap moute sou rach mwen la. M t ap kòmanse rachounen ti bout bwa sa yo la. Men kounye a la, venn yo kòmanse delate. Venn yo kòmanse delate kounye a la, se moun pou m peye gwo lajan. Gwo lajan pou rachounen ti bout bwa yo pou mwen. Anpi w mèt bay moun nan randevou l pap vini. Se pwoblèm sa w rayi avèk Ayisyen. Blan an depi l di w lè, se lè. Ayè m sonje nan fondasyon de chapèl m travay ak blan. Men alò ke lè. Tonton mirak, tonton mirak. Ladwèl! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kouman w ye? Dat m pa wè w. Enben nou la, nou la. Se jodi m pa wè w. Non, non, pa gen mouvman, depi w wè m pa gen mouvman. Alò kilè kote Benatòl? Ou jere bagay yo pou mwen? Non, ou konnen depi m vin la se afè gen. Ok, ok. Enben pale wen, pale wen. Ann chita. Chita pitan, chita. Ou konn kay granmoun nan pa gen chèz. Monchè, ou konnen premye kòmè m te vin ba ou a? E ti kout a. Bon ti bagay. M pa byen avè l ankò. Ou pa byen avèk li? Li pa jere m. Mwen panse se ladous ki vye kedèp la w ap mennen ban mwen ankò. Non, m gen lòt gengenn pou ou. On lòt ankò? On lòt gengenn. Sa pi anfòm. Wouch. Di m kòman l ye. Anlè konsa. E doksi a. Epi anba l konsa. Konsa. Wè, men ki l fèt wi. Anlè konsa epi w fè yon ti vire epi. Anba l konsa. Wè, sa e fòm dèyè. Non, sa se yon fòm an majiskil. Bon m di w. E m vin la, men manzè gen pwoblèm kòb. Li gen pwoblèm lajan. M di, m pral kote granmoun nan pou ou, m konnen li renmen jere moun byen. E m ap pale avè l pou ou, nenpòt sa k gen m ap vin di w. Men, sa k fè m pa tou vin avè l la, l al nan sipèmèka la, l achte yon bagay. Kounye a m di. Kote l ale, l al nan. Non, l al nan makèt, kote yo fè makèt bagay manje, bwè, bagay sa yo pou l met lakay li. Ah, se makèt yo rele la yo? Makèt! Ok. Moun yo konplike bagay yo. Men sa k ap fèt. Nan lang pa nou an, nou menm peyizan, yo rele yo mache. Yo mache. Se makèt. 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 Prèske menm bagay. Ok, ok. E, enben, m panse ke li pral gentan vini, m pral dèyè l mennen ba ou. Men, fò w jere l paske bon bagay li ye. Bon bagay li ye. Bon bagay. Mezanmi, mezanmi, mèt Latwèl, depi yè m ap tranpe nan tafya wi, m ap tann ou wi. Enben kounye a ou. M pa dòmi, m rete sou do konsa, de pye m kwaze, m ap tann ou. De pat ou anlè. Anpi tranp mwen menm anba tèt mwen. Enben gen espwa. Gen espwa? Gen espwa. Ou di m anlè l konsa, anba l konsa. Anba l konsa. L ap vini. Enben pa gen pwoblèm non, m prale. Men fò w jere l. M ap jere l, m ap jere bagay. Ou menm lè w konnen bagay yo pa bon, m ap jere l. Ok. Enben pa gen pwoblèm. Enben kilè n ap wè l? A kilè w ap vini? Non, men talè konsa. Talè konsa? Talè konsa. A vwa ale, ban m non non Natrèl. Kòman n rele? Natacha. Nata, a? Natacha, Natacha tou pa dis deja, m kraze l deja. Hey!